Mwen tèlman enève, kòmsi tèt mwen ap fè mal, mwen di bon m pale avèk ou. M ap gade ipokrizi ki antoure lanmò polisye yo, li fè mal, li fè mal anpil. Ou konnen mwen menm se madan polisye, li fè m mal jan yo rache timoun yo, yon manman, ou pa ka gade sa. M wè tout politisyen ap pran pòz, se pa yo ki te konn al voye tiye polisye. Lè manifestasyon, lè gen dezòd, manifestasyon soti pou pran yon lòt wout ki pa nan wout ke li te bay lèt li te bay lapolis lan. Lè yo soti pou fè dezòd, lè polisye voye gaz, se pa yo k konn ap di, yo konn kay polisye, yo konn manman, yo konn madanm yo pral tiye, yo pral rache. Gon jou swa, gen yon jounalis ki nan yon radyo, lè sa l t ap travay nan radyo Zenith, bon m mèt site non, Mèt Morin. Li pale a Ti Lapli, epòk sa se te barikad, Ti Lapli di demen si Dye ve li vle Matisan blanch, sinon l ap wouze yo. Misye kontan! Vrèman, nan demen si Dye ve menm mouch pa t vole bò Sent Bènadèt lan. Pase kòmandan Ti Lapli te di ke li pa vle moun pase. Zenith sa ankò te voye yon jounalis li anba. Jounalis lan di se premye fwa l santi l an sekirite konsa. Zam ki nan men vagabon wi. Lè sa kòmandan Anèl, se kòmandan wi yo t ap rele l, jounalis Zenith. Menm radyo sa, lè mesye gang mawozo te anvayi, se yo ki t ap bay mawozo ki kote polisye ye, yo di polisye ap pwogrese tèl bò wi. Jodi yo tout se ap senpatize a lapolis. Franchman moun sa yo bay kè plen. Ou mèt pibliye l san pwoblèm, paske franchman m enève. Tout moun se lapolis jodi, se nou k te konn voye tiye yo wi. Se nou wi. E se nou ki anpwazone kò a, se nou k fè Fantom ki fini a lapolis lan wi. Fantom nan gen de polisye aktif ladann, se manm opozisyon an wi yo ye. Se yo k mete dezòd nan wi. Oh oh. Ankò, te gon manifestasyon, podyab Valery Numa pa konnen l, toujou di se moun Kafou k te vin bat bravo pou Anèl. Se Miray Jean Mirtho wi. Miray wi k te pran kon gwoup moun, li te reyini yon la sou ray, bò ponp Ti Benn nan anba nan 38. Li reyini moun, moun sa yo desann, y ale, al rele viv kòmandan Anèl wi, se Miray Jean Mirtho wi k te mennen moun sa yo, moun yo pa t menm moun Kafou menm. Se sa fè lè y ap retounen Kafou, depi bò Sent Bènadèt bagay la kraze paske yo pa moun Kafou. Yo pa t ka tounen. Se moun sa yo k t al rele viv kòmandan Anèl wi, Miray Jean Mirtho wi. Sa fè m la? Tout nou te renmen lapolis. Kilè? Tout sa k ka sèvi a jete Jovenel, li bon pou yo. Kounye a y ap itilize lanmò. Se pou fanmi polisye yo fè e politisyen retire kò yo nan sa. Bann chyen yo.